sove l ale, m ap tire nou toule twa. Di m non, bòs la, sou kont nou kite l oubyen sou kont nou oubyen sou kont li? Premye pozisyon sou kont nou, dezyèm. Se menm an premye, yo menm yo an dezyèm. Men se nou sou kont nou toule twa. Bòs la, m p ap ba w manti, m responsab tout aksyon mwen menm. Nèg sa yo te tire, nèg sa yo te tire ti dam nan deja, sa p ap pase ankò. M ta swete sa. Mwen se sa kote. M ta swete sa. Jere sa kote. Shit, man. Shit, m ap tann manzè, man. Manzè genlè p ap vini jodi a. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Dèfwa w konn vle bay vag, dèfwa w vle kraze sa. Gèt men, dat m ap fout tann manzè la. Nou pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a. Manzè fè m, genlè ap fè m sòti la pou granmèsi men, gad on tenten men. So men, ki radòt manzè fè m la men, gade lè l fè men, manzè poko janm ka vini toujou. So men, m p ap pran sa nan men manzè non men. Sa genyen menm kolòn? Men poze men. Ou konnen men depi lontan men m te toujou konn ap pale w m gon bòs m konn travay ansanm avè l frè. Jounen jodi a bòs sa la wi men. Ou pa prè pou travay? An ben pa gen pwoblèm men m ap prezante w bòs sa jodi a. Ou prè pou m prezante w bòs sa wi? Paske bòs sa tou prè a la wi. Wè sa m di w la, sa e bòs sa wi, e bòs sa k kanpe la a apa. Ya, misye. Oh, misye gen bagay nan men l monchè. M pa bezwen pè non men depi w prè pou travay m ap mete w a misye wi frè. Misye gen bagay nan men l wi. An men pa gen cho non m ap prezante w bòs la talè konsa. Ou wè sa m di w la. Objektif ou dwe fikse epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Ki jwè sa menm? Kolòn mwen, kolòn ou. M ap antre misye nan mouvman an paske misye vle travay, ou konn misye nèg mwen ye. Se konsa n ap jere baz. Bòs la genlè konnen. Mwen sa m di w la non, bòs la poko konnen, men m gentan konnen mwen menm m ap prè pou m prezante bòs la misye, paske m gentan konn depi m prezante bòs la misye, misye ap, bòs la ap banm pase. Se gen bagay sou li wi jeneral la. Oh! Se gen bagay sou li wi, se gen yon bèl djòb wi. Yo, sa k pase menm? E pa nèg yo ap pale avè w, ou pa janm pale menm. Ou mèt pale a nèg yo wi papa. Ou mèt pale a nèg yo. Mwen pa enkyete w non menn. So man, manzè genlè konnen l ap vin pran kòb mwen pou granmesi la. Fwa sa m pap bay manti, e sou fyèl mwen li pral pase la. Sou fyèl mwen, m ap pase sou fyèl. M konnen l ap vin pran kòb la pou l ale. Pa gen bagay sa. Fwa sa m ap mete moun nan moun mwen pou m tire lajan an. Lajan an p ap pèdi. Talè, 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 sa w gen? Sa w pa fè kòb la? Ale sou ti kanpe fè malè. Gad sa sou mwen. Di m kisa w pa fè kòb la? Talè! Pa di m talè, ki bagay talè sa? Jis kote kòb la te ye a, sa w te fè ladan? Hein? Di m, èske w te konn, èske w te konn mèt a kòb la? Ban m ti kal dlo m bwè. Ban m ti kal dlo w bwè? Se Patrick papa. Yo, fò di misye si nou pa ka bòs la, nou pa pot, nou pa pot swa pou misye. Bezwen plis moun, wè sa bezwen plis moun. Fò di misye sa, si fon bagay, nou pa pran nou pa gen anyen non, men. Bòs la toujou sa, nèg ki fè erè a. Yo, bon m di w yon bagay, sa vle di mwen menm bòs la gentan konn kijan m fonksyone deja. Depi m fè sa m rive nan mouvman yo, mouvman m ap jwe a m ka jere l. Ou konprann? Sa vle di misye. Jeneral la, an pale men, nou menm jèn maten, bon sou bwa, bon sou bwa. Poko gen anyen nan men w? Ah men talè monchè, e kot, e kot. Bòs la ap fè nou travay depi avan e pa janm jere nou non sa. Non, e kot bòs la pou n ale la jodi a? Non, e pa kot bòs la, e pa kot bòs la. Ah men sa k genyen menm? Kòm nou te di nou pa gen anyen nan men nou, pa gen pwoblèm non. Kòm bòs la bò lamè a la, nou pral kot bòs la. Wi, se ou k konnen. M ap tou al prezante misye bòs la. M pral prezante zanmi m nan bòs la. Nou menm nou gentan konnen fò n jere, jere sekirite bòs la mwen. Wi, n ap jere may nou. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou ye. Kenbe, pa lage,. Defwa w konn vle bay vag, defwa w vle kraze sa. Men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Jwenn yon pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Ban m di w, ki bagay dlo sa w ap mande m nan? M pa nan dlo ansanm avè w la non. Di m, èske w te konn kòb la kisa m ta pral fè avè l? Èske w konn kòb la pou ki moun li ye? Ale, lè w fin pale non, ale, reponn mwen kesyon an. Reponn mwen kesyon an. Tale! Pa mete men sou mwen, pa mete men sou mwen. Kontinye avanse, limyè a nan koulwa. Pa kite yon move jou fè w pèdi rezilta. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Jwenn yon pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kote w jwenn kòb sa? Men bòs la, e jan w wè m t ap pale ansanm avè w la, jan m gentan pale ansanm avè w deja, gon nouvo jwè k rantre nan moman an la. Èske w konn misye bòs mwen? Misye nèg ki konn tire byen, epi nèg ki p ap fè erè, epi nèg ki p ap, ou konnen bon, sa konn pi bon deja, gen yon analiz sa fè yo pi bon deja, ou konn sa. Non, bòs la, m gentan konnen nèg ki te tire sò w la, m konnen se yon bagay ki p ap janm sot nan tèt ou li ye. Men bòs la, misye se yon bon jwè li ye. M ta swete sa, m ta swete. Ok. Si w kwè nan misye, m ta swete sa, paske m ta swete misye pa fè menm erè ansanm avèk lòt sòlda a, ou konprann sa m vle di w lan, depi w kwè nan misye, m kwè ke menm mwen menm m pa bezwen menm pale avè nèg la menm, paske se apre mwen menm se ou menm, ou menm ou ka fè reyinyon a nèg yo, nenpòt sa, nenpòt erè k komèt ankò epi just mwen k konn sa m ap fè ak misye. Bòs la, mwen w gentan konnen, sa vle di e ou menm ki gran bòs la. Menm de lè m gentan konnen nenpòt aksyon k pase, se mwen k ap reskonsab yo, men kanmenm fò m prezante w misye pou w fè yon ti dyalòg ak misye kanmenm. M pa bezwen pale a misye. W ap fè m wè annik prezante m nèg la pou m wè misye epi rès ba yo. Pou rekonèt konnen misye nan moman. Kyèt menn, pandan m ap pale la tou, mari l ka fout li kèk bon kalòt tou. Jan nèg sa a vòlè, jan misye gen may. Misye ka fout li kèk bon kalòt la, li pa ka vini. So misye yon nèg ki gen may anpil. Sa vle di m oblije m rete la toujou, m ap fè yon ti lè, m ap gade mwen si manzè p ap vini. Toutfwa m ta wè l pa vini, m ap oblije rantre lakay mwen menm. So, m pa ka fè tout tan sa kanpe la pou granmesi. Men lè ap vanse men. Randevou a deja prèske pase. Chante. Lanmou fè kè kontan, konsa l fè kè sere. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè lanmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou, dèfwa l fè kè kontan, dèfwa l fè kè sere. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè lanmè tankou fyèl. Lanmou. Ni mwen, ni ou n egalego. W ap pran pòz ou kòmsi w pa janm damou. Mwen menm konsyan devan lanmou mwen pa anyen. Ou menm ou pi mal ke kalalou. Ni mwen, ni ou. ti mesye, ou konn sa k pase la? Nou wè dam sa k te nan dlo ansanm avèk bòs la? E madanm bòs la li ye. E li k ap fè madanm kay bòs la. M p ap trayi bòs la pou kenn moun. On moun ki fè erè la e ou k ap wè l. Pase mwen menm m pa pral asepte mouri non. On nèg ki fè erè pou madanm bòs la e li k ap wè l. Pase mwen menm m prè pou m mouri pou bòs la wi. Mwen se damou m damou. Menm si w mèt plede pou mwen. Se damou m damou. Mwen pa vòlè, m pa tiye moun. Se damou m damou. Mennen ankèt, poze kesyon. Se damou m damou. Konpa. Olio. Yo baz, sa m di nou la mesye, sa gen fòm li gen la. Yo, m p ap ka trayi w menn, depi m konnen m ka trayi w menn. Yo, sa w pa ka fè de madanm bòs sa menn, nèg la pa jere travay mwen, nèg la fè mwen anpil, mwen pa konn si w ap jere afè bòs la non. Mesye, e pa m di w, si w ap trayi bòs la, m ap trayi bòs la, mwen m pa, si w ap trayi bòs la, w ap trayi mwen, mwen pa konn anyen de bòs la. M ap trayi bòs la, m ap trayi. Enspirasyon ap fè mirak wi la. Shit man, sa nèg ap di m la mesye? Sa gen de fanm pa genyen, bon sa pran mwen, yo pa ka pran mwen men, e gen zam, pa gen zam, kaka nèg ap vin fè la. Gad mesye, ting ting men. Lajan mwen ye menm. Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Yo, sou lè madanm bòs la manje m la anba. An palan baz, kounya m wè men grenn te se bòs la ye. Sa fè mal anpil. Kisa ki motive w, kisa ki enspire w. Piga ou dekouraje, travay san ou pa kanpe. Objektif ou dwe fikse, epi kontinye reve. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zam ou l ye. Defwa w konn vle. Yo, pa manti papa man. M fin tiye l menm, m regrèt baz. Men m pa t konnen se sè bòs la l te ye. Tout moun ka fè yon erè nan lavi a. Men jan m wè bòs la ap reyaji a ak jeneral la, yo gon dènye kou nan men pou nou, sa m di nou. Yo, e pa manti non, bòs la, paske jan m wè bòs la ap pale a bòs, jan m wè bòs la ap reyaji a, sa genlè tonbe nan lespri men fò n atansyon pridan nou de a pou li pa plat nou non paske mwen, m pap dakò pou nèg la plat mwen konsa non paske e ou te touye, e ou te touye ti sè li te ye, e ou te touye sè l la, mwen pa konn anyen de sa non. Yo, sa n ap fè, nou pral rive pwen an menm. Bon, jan li ye a, e sa pou nou fè yo tou, paske si nou pa fè sa nou nan cho a bòs la. Paske bòs la gen zam, gen zam, bòs la gen pwen, gen pwen, mwen, fò m rive pwen an, paske pa dous menm nan moman sa la non. Sa ap mal peye nou, sa m di w. M pa konn sa w ap fè avè sa, men mwen menm m pa gen chwa paske ou konn mwen se anba m ye, se nou nan la k anlè, se nou ki alatèt mwen, ki vle di mwen m pa ka dan. Ou anlè, se pou jere sa w ap jere a. M pa ka di non bagay avè w m ye. M pa konprann jeneral la bòs la menm non. M a bòs la men si gon bagay nou de a ka pase a bòs la. Oh shit, pa konsa menm. Mwen menm fò n fè yon bagay, fò n fè yon chwa menm. Ou montre m pi diskrè menm, sa m di. Wi, pou n regle bagay la menm pase. Pase jan m santi misye, bagay la ap domine nan lespri misye a. M pa konn kisa misye ap vin di mwen. Defwa w vle kraze sa, men w pa ka lage sa, ou rive twò lwen pou sa. Yo, wè si m jwenn lepè sa pa, m kase pye l wi. Pye l bon wi menn, se ka kouri anba. Lepè a sou men w. Pase lepè a te dèyè, lè m tire, m ap tire manzè pran bal la, lepè a dèyè l te ye l pran devan wi. Yo, e pa manti, lepè sa fò. Wè lè m jwenn manzè, misye m ap kase pye li papa, l pa kouri ankò. Ay pye lepè a genlè bon, yon bon lepè wi. Bon, nou konnen men n ap mache chaje men. Se sa wi. N ap mache ak tout bagay nou mèt, si n pa jwenn lepè sa nou nan cho tou. Non, mwen fòm jwenn misye mwen. Oh, pa fè sa oh. Tout katye a e pou nou li ye mwen. Nou nan blòk depi lontan. Pa fè sa mwen oh. Pita fò n ap fè mouvman, sa m di w menm. Yeah. M jeneral okouran non. Bagay nou di l yo. Yo, chache lepè a tout kote papa, m pa jwenn li non menm. Genlè lè bòs la fè tire li papa, oubyen e bèt ki manje l nan raje. M kwè sa, se bòs la t ap fè a, di e nou t ap di sa, pa sa m di w la non. Monchè, lè w ap tire, ou te dwa gen kontwòl, men. Ou te dwa gen kontwòl pou te. Non, e pa fòt mwen, men manzè pase dèyè, men. Ou konnen m ap tire, men. E pa de kesyon pase. Ou wè, la, si nou pa fè yon chwa la, si nou pa blo bòs sa, nou blo obliga yo ka voye lòt nèg ay dèyè nou. Fò nou fè yon chwa pou nou regle bagay la. Fò m twouve enfòmasyon pou lepè sa, men. Ase fò m konsilye ak bòs sa, sa m twouve bòs sa ka ban m bwa, menm si malè m ye, fò m. Nou ka chache jwenn lepè a tou pou nou. Depi nou chache jwenn lepè a, nou ka vin fè yon ti bagay pase nan kè bòs la, nou fè l vin fè yon ti reyaji avè nou. Ou wè sa k pase a? Ou wè sa k sot pase la? Men kite madanm mwen anndan la. Sou kòd. Nenpòt sa k pase, si nou kite l sove l ale, m ap tire nou tou le twa. Sou kòd nou, kite nou te sou kòd nou, sou kòd nou. Premye pozisyon, se menm an premye, ou menm an dezyèm. Men se nou sou kòd nou tou le twa. Bòs la, m p ap ba w manti, m responsab tout aksyon mwen menm. Nèg sa yo te tire, nèg sa yo te tire ti dam nan deja, sa p ap pase. Wi, m pral refè mouvman ankò, m jwenn lepè sa.